Bonjou, bonswa, frè e sè. Jodi a, mwen retounen pou nou rankontre ankò. Depi nan jou pase yo, nou te fè yon ti pale, kote nou ta pale sou majeste a levanjil, kote nou ta etidye pawòl ansanm avèk ou, nou t ap etidye de sijè ansanm avè w. So, mwen retounen le non de Jezi pou m vin etidye avèk nou, pou m vin dekòtike pawòl avè ou. E mwen konnen nou p ap pèdi sa, paske Letènèl di moun k ap chèche mwen, moun ki chèche konnen mwen, se moun sa yo ki gen eritaj nan wayòm nan. Mwen envite nou ankò maten an, jodi sa a, ou menm ki gen pou koute m maten, ou menm ki pou gen koute pou koute m aprè midi, welcome sou Majesty Yahweh Levanjil. Toujou pa bliye, envite yon frè w, yon sè w pou vin aprann ansanm avèk nou, pou vin dekòtike pawòl avèk nou, konsa n a konnen plis. Mwen toujou di l, Bondye itilize nou lè nou fè mwens peche pou nou sèvi lòt moun. Lè nou etidye lapawòl, nou konprann lapawòl, Bondye itilize nou pou sèvis lòt moun, alò pou sèvis pa li, alò li itilize nou pou li, alò pou lòt moun lè m di sa. Alò se pa lòt moun nou pral itilize, nou pral itil vrèman, men se pou Bondye n ap travay. An menm tan, nou gen espwa wayòm nan. Letènèl di chak moun ki ede m jwenn yon grenn nanm, ou gen yon kouwòn rezève dan lesyèl. Kouwòn ou pa nenpòt kouwòn tankou tout moun. Moun ki fè travay Bondye, moun ki jwenn nanm pou Bondye, p ap gen menm kouwòn. Chak moun ap gen kouwòn, valè kouwòn pa yo pral depan ki valè moun ou mennen bay Bondye, ki valè zèv ou fè pou Bondye. Sa pral depan ki valè moun ou fè sou latè apre lè w te fin repanti oubyen w te fin konvèti. E sa k fè m toujou di li, lè nou fin konvèti, batay la pa fini, lè nou fin repanti, batay la pa fini, w ap sove se vre, men ou gen travay pou w fè, ou dwe demere nan lapawòl, ou dwe etidye lapawòl, ou dwe pratike lapawòl pou w ka eritye wayòm nan. Letènèl di li pa peye kòmansman, men se lafen. Poukisa l di se lafen? Paske si w annik konvèti ou kite sa, si w repanti ou kite sa, Satan ap vin, ap jwenn jou, l ap jwenn kote pou l antre nan ou menm epi pou l rale w vin jwenn li. Sonje Satan di, alò lapawòl di, Satan te nan syèl, alò Jezi te, Letènèl te ekspilse l desann sou latè, men l te di, chak lè li voye je li wè nou ap sèvi Kris, li santi ke Letènèl gentan ba li sanksyon li, li p ap ka moute nan syèl ankò, li p ap ka al nan paradi nan plas kote l te ye ankò, li di l ap pèsekite nou pou jiskan n rive nan syèl. Sa vle di, fò nou toujou rete nan lapriyè, fò nou toujou rete ap etidye lapawòl, konsa nou kapab jwenn wayòm nan jiska lafen. Alelouya! Alò, semèn pase, nou te etidye kèlke mo avèk ou, kèlke sijè avèk ou, men semèn sa a, m ap pase sou lòt twa, kat mo ansanm avèk ou, kat sijè ansanm avèk ou. Konsa, m panse se twa sijè. Nou pral etidye twa sijè ansanm, m pral repete yo pou ou. Premye a se, Jan Batis voye kote Jezi. Nou pral wè kisa Jan Batis te voye fè kot Jezi. Nou pral li l pou ou talè, epi n ap ba w definisyon. Letènèl itilize lè choz materyèl pou esplike lè choz d'en haut. An menm tan lè l te voye mande pou Jezi kisa k t ap fèt nan syèl la. Dezyèmman, lòt sijè nou pral etidye ansanm, lavil ki pa t vle kwè nan Jezi yo. Tout vil ke Jezi te pase, ke l t ap preche levanjil nan epòk lè l te gen misyon l nan men l, vil sa yo, yo youn pa t asepte Kris. Nou pral gade vil sa yo ki pa t asepte Kris jodi a, ki rapò yo genyen avèk nou jodi a? Ki konparezon nou ka fè avèk nou menm jodi a ki ap swiv Kris e moun tou ki pa vle sèvi Bondye e ki moun ki di y ap gen tan chak jou yo, pou n wè ki konparezon ki genyen avèk yo avèk jodi a? Sa vle di, sijè sa yo nou pral trete yo. Lòt sijè ankò n ap trete, ki se twazyèm nan, Li di, vin jwenn mwen, m ap soulaje nou. Letènèl la pale, Jezi pale, li di yo, li te di pèp la pou vin jwenn li, paske l ap ka soulaje yo. Alò, fò m di nou sa, alò, vin jwenn l ap soulaje yo a, yo menm ki nan lemond, menm ke w wè moun nan te ka byen, men lè w lan Jezi, ou toujou pi byen. A vle di, si ou menm nan kretyen pafwa ou ka di ou konn gen pwoblèm, men moun ki deyò a pi mal. Sa k ap pase moun deyò a yo, yo pi rèd. Avèk 7 kondisyon sila, nou pral kòmanse defini chak sijè sa yo pou ou, youn pa youn, e n ap ba w referans. Konsa, pran plim ou, pran kaye w. Toujou pran nòt. Sa ou te konnen deja, w ap plis konnen. Sa ke w potko konnen, w ap pran nòt sou li. W ap etidye epi w ap repase videyo a. Toujou repase videyo a pou sa w te pase ke w pa t byen tande, konsa w a tande. E ou ka toujou poze kesyon. Ale nan kòmantè, poze kesyon anba a nan ling nan, epi konsa mwen menm m ap ba w repons a nenpòt lè ke mwen moute ankò. E sa vle di, n ap toujou rete an kontak, n ap toujou kenbe team nan ap travay, ki mean n ap travay ansanm, n ap etidye ansanm, paske nou gen yon sèl mini, yon sèl misyon. Misyon nou pa pou isiba, men misyon nou se pou anlè. Sa vle di ou menm k ap tande m, menm ke je w pa janm rankontre avèk mwen, men nou konnen n ap travay pou yon sèl wa, se wa de Nazarèt la. Se pou Jezi de Nazarèt n ap travay, n ap fè travay la. Pataje videyo a lè w kontre avèk li. Ede yon lòt moun lè w fin tande l. Ede yon lòt moun jwenn avè l. Sa w pran an l a pran tou. Konsa, sa w edifye oubyen sa w sanktifye epi sa w aprann, li menm tou, l a fè menm bagay la pou li. W ap beni. Se konsa m toujou di l, lè nou pataje l, ou beni, mwen menm mwen beni. Dakò? Amen. Mwen swete sa fèt nan non de Jezi de Nazarèt. N ap gade premye sijè a, epi m ap li pou ou, epi konsa, m ap ba ou referans kote ou ka al gade nan Bib pa w tou, epi n ap swiv ansanm o non de Jezi. Alelouya. Lè Jezi fin bay 12 disip li yo tout lòd sa yo, alò lòd sa yo, lòd la se te, ou sonje li te bay disip yo lòd pou yo te ale fè misyon. Kounye a la, Jezi ap pale, lè l te fin bay, tèks la di, lè Jezi te fin bay disip la lòd yo, nou pral wè ki sa k te pase, kote ke Jezi, kote ke Jan Batis te vin tonbe nan prizon, epi Jan Batis te voye mande Jezi, mande moun yo pou yo mande Jezi èske se li menm ki te gen pou vini an. Alò nou pral gade wè ki sa Jezi te di l nan moman an. Lè Jezi fin bay 12 disip yo lòd sa a, li te kite kote li te ye a, li pati. L ale nan lòt vil peyi a. Li t ap mache bay mesaj sa a. Li t ap montre moun yo anpil bagay. Antan Jan Batis te nan prizon, li tande pale travay Kris la t ap fè. Li voye kèk patizan pa l ale mande Jezi, Èske se ou ki moun nou te konnen ki gen pou vini an? Osinon, èske nou dwe tann yon lòt? Jezi reponn yo. Li te di yo, Ale non. Bay Jan sa nou tande ak sa nou wè. Je avèg yo wè, je avèg yo louvri, moun ki pa t ki t ap bwate yo mache, moun ki te malad ke maladi lèp yo geri, moun ki te soudè yo tande, moun ki te mouri yo leve, pòv yo tande bòn nouvèl la. Benediksyon pou moun ki pa jwenn nan mwen okenn okazyon pou tonbe nan peche. Lè patizan Jan yo al wè wout yo, al fè wout yo, Jezi pran pale ak foul la sou Jan. Li di yo konsa, Sa nou te al wè nan dezè a? Yon pye wozo van an t ap souke? Non. Jezi mande yo èske yo te wè sa k nan dezè a? Yo reponn Jezi, Non. Men, kisa nou te wè? Jezi mande yo kisa yo te wè. Yon nonm abiye ak bèl rad. Yo te wè yon nonm ki te abiye ak bèl rad. Ala mwen, moun ki te mete bèl rad sa a, rad la, se kay wa a yo ye jwenn yo. Se kay, moun ki mete bèl rad, se kay wa yo jwenn yo. Mwen pwofèt, wi. Mwen wè menm menm, men mwen m di nou. Wi, men mwen menm mwen di nou. Li pi plis pase yon pwofèt. Men sa ki te ekri sou Jan an, Men m ap voye mesaje mwen an devan ou. Li va louvri chemen ou devan ou. Sa m ap di ou la, se vre wi. Nan tout moun ki fèt sou latè, pa gen youn ki te konsekan pase Jan Batis. Malgre sa, moun ki te pi piti nan peyi Wa a ki nan syèl la pi konsekan pase l. Pas depi sou tan Jan Batis jouk jodi a, peyi Wa a. Peyi Wa ki nan syèl la anba gwo gouvènman. Se moun ki konn gouvène k ap antre ladan l. Anvan Jan Batis te rive, sou tout pwofèt yo ansanm ak lalwa Moyiz la te pale sou peyi Bondye a. Si nou vle kwè l, Jan, si nou vle kwè l, Jan Batis se Eli ki te gen pou vini an. Nou gen zòrèy pou n tande, tande. Ak ki moun mwen t ap konpare moun k ap vini nan tan alèkile yo? Yo sanble ti mouton ki chita sou plas piblik. Youn ap rele lòt pou di l konsa, Nou jwe mizik cho pou nou ka fif nou, ak fif nou. Nou panse, nou pa panse. Nou chante chante ki tris pou nou ka kriye, pou nou pa kriye. Alelouya, sorry. Tande byen sa m ap di a wi. Jan Batis vini, li pa t manje. Nou chante chante ki tris pou nou pa kriye. Jan Batis vini, li pa t manje, li pa t bwè. Yo di li gen yon move lespri sou li. Mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a, mwen vini, mwen manje, mwen bwè. Yo di, Gad yon nonm, se manje ak bwè ase li konnen. Se zanmi ak peseptè konstribisyon ak moun k ap fè sa ki mal li ye. Men tou, lè nou wè rezilta sa a Bondye fè a, nou rekonèt se li menm, se li menm nan bon konprann li ki gen rezon. Alelouya. Nou pral defini vèsè sa a pou ou. Letènèl, Jezi t ap pale apre lè l te fin voye disip yo ale nan misyon. Lè l fin voye disip yo ale nan misyon, li menm li te kontinye ap fè mirak. Moun yo te jwenn pèsekisyon nan wout la, nou t ap pale sou sa semèn pase. Moun yo te jwenn pèsekisyon, anpil pèsekisyon. Yo te jwenn moun ke ki pa t renmen yo. Yo te jwenn moun kote Letènèl t ap pale, kote frè te leve kont frè, sè leve kont frè, frè leve kont sè, manman leve kont pitit, pitit leve kont manman. Jezi di se pou menm jan de bagay sa yo. Se pou menm jan de bagay sa yo l vini. Li te vini, li pa t vini pou vin mete tout bagay dous. Li konnen wayòm syèl la dous, men anba isi, Nou konnen nou dwe pase dè difikilte pou nou monte nan paradi. Akoz lè l te fin voye disip yo ale, nou pral wè poukisa disip yo te kòmanse rantre nan jwenn anpil pèsekisyon, kote Jan yo te arete Jan yo mete l nan prizon. Kote Jan t ap di, lè yo wè bagay la te di pou li, l nan prizon, li pa janm lage, l ap soufri, petèt grangou t ap touye li. Li rele youn nan zanmi yo ki te konn avè l, disip li yo li menm, paske Jan te gen disip pa l tou, avè menm Jezi te vini. Pa egzanp, disip Jan yo te la, Jan te di a disip li yo pou y al mande Jezi pou li, èske se li menm ki te gen pou vini an oubyen èske yo dwe tann yon lòt? Alò, Jezi te reponn yo, Lè yo te vin kot Jezi, Jezi te di yo ale rakonte Jan sa yo wè, sa yo tande. Paske avèk sa yo wè, sa yo tande, yo ka fè prèv pou èske se Jezi menm li ye. Èske se te gen yon lòt moun ki pou te vini? Non. Pa t gen yon lòt moun ki pou te vini. Se te levrè Jezi de Nazarèt ki te genyen k pou vini. Men Jezi, yo te panse Jezi t ap vini tankou yon gwo chabrak. Men, Letènèl te gen plan pa l pou l voye Pitit li vin mouri sou latè pou chaken de nou te kapab sove maten an, oubyen aprè midi, kote ou gen pou tande mwen. Men nan sans sa, kretyen, frèzesè, toujou etidye lapawòl se konnen ke Kris te vini. Jodi a, Gen moun, lè n ap preche nou levanjil, n ap ba yo etid lapawòl, n ap ba yo lapawòl de Dye, genyen ki konn reponn nou, ki vle pase nou nan betiz, ki ta vle di ke, èske se Bondye sa a n ap sèvi a, èske se li menm ki la tout bon, èske pa gon lòt? Anben, nou pa dwe viv nan menm tan avèk Jan Batis. Tan jodi a se yon tan nouvo. Nou dwe chache legliz pou nou mache. Nou dwe pratike lapawòl. Nou dwe fè sa Bondye mande. E, Letènèl di konsa, li vini. Jezi vini, li gen pou l retounen. Nou pa pral mande pou n di èske gen lòt moun ki pou retounen. Men nou konnen Jezi gen pou l retounen, n ap tann li. Kote l di, nan 1 Korentyen, Au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Nous les verrons, nous les vivants serons transformés à la rencontre du Seigneur Jésus dans les airs. Tout sa yo ki te deja an Kris kapab transfòme pou n rankontre ak Jezi dans les airs. So n ap prepare pou sa. Nou p ap fè tankou a payen yo, nou p ap fè tankou Sadiseyen yo, oubyen tankou lemonn jodi a, k ap di kilè Kris sa gen pou l vini. Men depi jodi a nou kòmanse prepare nou. Lejou menm nou asepte Kris kòm Sovè pèsonèl nou, lavi etènèl nou kòmanse. Alò kretyen, m mande nou swiv avè m pi prè chak jou. Ban mwen abòne videyo yo. Fè sa nou dwe fè pou Letènèl kapab beni nou. Subscribe videyo yo. Pale avèk yon zanmi, ede yon zanmi kapab fè sa. Konsa nou pap pa manke beni. Alelouya. N ap kontinye avèk etid nou. Alò, Jan, disip Jan yo te al di Jezi sa, e Jezi te tounen di yo, Èske yo pa wè avèg yo geri? Èske l pa wè je avèg yo louvri? Èske yo pa wè ke bwate yo mache? Èske l pa wè maladi moun k ap maladi lèp yo geri? Avèk jan de prèv sa yo, ke Bondye asire yo konsa ke yo gen lòt pakou pou yo fè, men se kòmansman batay la. Alò, Jan Batis te nan prizon, li pa t la pou te annik al di retire Jan Batis nan prizon an. Pou Jan Batis, li konnen Jezi t ap vini an gran zotobre pou te annik retire l nan prizon an. Non. Letènèl aji. Letènèl aji dousman, men l aji lè l ap aji. Lè l potko rive pou l te soti nan prizon an, li potko soti. Alò, Jan Batis te voye mande Jezi. Lè yo pot nouvèl la ba li, li kòmanse rekonèt, wi, se nonm sa a ki te gen pou vini an. Lè nou li nan vèsè pi ba yo, Jezi fè prèv ke li di yo, nan lè Jan Batis, pa t gen youn ki te tankou l. Se li menm ki te sèl mèt, sèl wa ki t ap dirije, until lè Jezi te pare pou l vini li menm. Sa vle di, maten sa a, oubyen aprèmidi sa a kote w ap tande mwen, Ou dwe mete konfyans ou nan Bondye. Jezi te vini tout bon. Letènèl te vini tout bon. Jewova te vini tout bon. Li pran peche nou. Kounye a, nou gen lavi etènèl. Nou kwè nan sa. Je avèg yo te wè. Moun te bwate yo mache. Avèk tout jan de prèv sa yo, Jezi fè prèv ke li menm menm ki te gen pou vini, li pa t di l, li pa t just di Jan, wi se mwen, vin sove m. A men kanmenm, li te itilize fason pa li pou l te ka fè nou konnen jodi a, nou se dèzòm sove, paske Jezi nan mitan nou ap fè de bagay ki kapab ede nou avanse. Lè nou desann pi ba, li di, Li va louvri chemen an devan nou. Sa m ap di nou la se vre wi, nan tout moun ki te fèt sou latè, pa gen youn ki te pi konsekan pase Jan Batis. Malgre sa, moun ki te pi piti nan mitan peyi Wa ki nan syèl la pi konsekan pase l. Sa vle di, Letènèl te twò ap esplike kòman wayòm syèl la ye. Li te di konsa, pou jan nou wè Jan Batis konsekan an, men yon timoun ki pi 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 piti pase li nan syèl la, gen konsekan pase li. Sa vle di yo te vle ba timoun piti yo valè tou. Paske Letènèl te bay yon valè de ak timoun yo deja. Li di se timoun yo, se timoun yo. Si yon moun te ka gen, te tankou yon timoun konsa, li ta sove, li ta fè, Bondye ta fè tout sa l dwe fè pou li. Konsa, nou kapab fè, nou kapab fè w wè kòman ke Letènèl t ap pale de konpare Moyiz ak Jan Batis, toujou sou menm sijè a, tout pawòl ansanm ak lalwa Moyiz la te pale. Ak lalwa Moyiz la te pale. Alò, n ap gade pou n wè nan peyi Bondye a, si youn nan, si nou vle kwè l, Jan Batis se Eli ki te gen pou l vini an. Si nou gen zorèy pou n tande, tande. A ki moun mwen ta vle kontra a? Moun k ap viv nan a kèlkile yo, yo souvan. Yo sanble timoun ki chita sou plas piblik, youn ap rele lòt pou di l konsa, Nou jwe, nou jwe mizik cho pou nou ka fè fif nou, nou danse, nou pa danse, nou danse chak. I'm sorry. Sou plas piblik, youn ap rele lòt pou di l konsa, Nou jwe mizik cho pou nou ka fif nou. Nou pa danse. Nou chante chante ki tris pou nou pa kriye. Jan Batis vini, li pa manje, li pa bwè. Li di konsa. Sa m pral di nou la, m vle pou nou mete sa an pratik. Lemonn pa gen anyen yo pa pale mal sou li. Si nou pè moun k ap pale nou mal, ki avantaj nou jwenn nan sa? Letènèl menm di nou lè moun yo pale nou mal, se de benediksyon yo mete pou nou. Lè yo pale nou mal, se pwoblèm yo yo retire nan lavi nou. Lè yo pale nou mal, se comfortable yo fè nou vin pi comfortable, malgre maladi, malgre pèsekisyon, malgre lòt bagay nou gen ki deja ap boulvèse nou, men nou deja gen lapawòl, se sa k fè nou vini jodi a. Pou nou ba w pawòl la jan l ye a. Men, sa k fè m di w lemonn kritike sou tout bagay, Jezi t ap pase la, men sa l di. Men sa yo di sou Jan ak Jezi. Jan Batis vini, li pa t manje, li pa t bwè. Yo di li gen yon move lespri sou li. Men move lespri Bondye yo voye yo lachè mwen vini mwen manje. Mwen lachè a, mwen voye l nan jachè a. Moun ki vini melanj mwen an, moun ki vini manje manje mwen an, bwè yo di, Gode, gade yon nonm, se manje ak bwè ase li konn manje. Nou tande sa l di? Li di, a vle di pèp la pale sou tout bagay. Ou fè byen, y ap pale w mal. Ou fè mal, y ap pale w mal. Sa vle di, pèp la pa kenbe anyen. Yo di tout bagay, yo pale sou tout bagay. Sa vle di, menm jan tan lontan an te ye lontan an, se menm tan sa la k toujou la, si m ta byen konprann. Paske Jezi ap pale sou menm sijè sa ke m ap pale la, depi nan tan lontan genyen l konsa. Ou manje, yo di w manje twòp. Ou pa manje, ou vin mèg, yo di w mèg. Nenpòt sa ke ou genyen ki mal la, yo mete l an aplikasyon. Alelouya! Glwa a Jezi. Alelouya. Nou rekonèt ke se Letènèl ki wa. Sa l ap di nou la e se yo n ap viv la nan moman an. Se yo menm. Pa gen yon fè pou yo pa bay yon kritik de li. Menm Jezi, yo di, men a yo di pou Jezi. Gade yon nonm. Se manje ak bwè ase li konnen. Se fè zanmi ak pèseptè konstribisyon ak fè zanmi ak moun k ap fè sa ki mal li ye. Konstribisyon an Kontribisyon an se te moun ki te nan finans yo, tankou Toma, tankou Matye, lòt ankò. Amèn, alelouya. Se moun sa yo k t ap pase difikilte sa yo. Lè yo fè yon bagay, yo pran yo fè jouvman avè sa yo aprann, oubyen de sa ke yo ta gen pou yo bay respè. Kounye a menm, nou pral pran, kounye a menm nou pral pran lavil ki pa t vle kwè nan Jezi yo. Ki moun ki pa t vle kwè nan Jezi? Ki moun ki lavil ki pa t vle kwè nan pawòl Bondye? Nou pral li l pou ou trè rapid. Lè sa a, Jezi pran fè moun lavil kote l te fèt pifò mirak li yo repwòch, paske yo pa t tounen vin jwenn Bondye. Malè pou moun, pou nou, moun lavil Kowozen, malè pou nou, moun lavil Betesda, paske, si mirak ki fèt nan mitan nou yo se nan mitan lavil Tir ak lavil Sido yo fè, gen lontan moun, gen lontan moun sa yo ta mete rad sak sou yo. Gen lontan pou yo ta mete rad ki fè mirak nan mitan yo, se nan mitan lavil Tir ak nan mitan lavil Sodòm yo fèt. Gen lontan moun sa yo ta met rad sak sou yo, yo ta kouvri kò yo ak sann dife pou yo fè wè yo vle tounen vin jwenn Bondye. Se poutèt sa, m ap di nou, jou jijman an, y ap pini moun pi rèd pase moun lavil Tir ak moun lavil Sodòm e Gomò. Alelouya! Nou menm tou, moun lavil Kapènawòm, nou menm nou ta vle, nou menm tou, nou ta vle yo leve nou anlè jouk nan syèl la. Ebyen, y a desann nou jouk anba kote mò yo ye a. Paske, si mirak ki te fèt nan mitan nou yo, se nan mitan lavil Sodòm ak Gomò yo te fèt, sa m ap di nou la a, Se vre, jou jijman an, y a pini. Alelouya. Jou jijman an, y ap pini yo, y ap pini nou pi rèd pase moun lavil Sodòm e Gomò. Mezanmi, vèsè sa a, li di, a tout mirak Jezi t ap fè, gen moun ki pa t janm vle kwè l. Sa vle di, tout mirak li t ap fè, chak vil li te pase, li te toujou vle fè mirak. Men, li te toujou jwenn yon pèsekisyon. Gen moun ki te toujou pa t vle kwè l. Men jodi a, nou fè menm bagay la. Lè nou ap preche levanjil, se pa tout moun nou jwenn ki pou di w wi, ke li asèpte. Fò nou asèpte tou. Mwen menm mwen asèpte tou lè m ap pale Letènèl. Lè m ap pale de a yon moun, lè mwen di l ke m gen yon mesaj pou ou. Ki mesaj li ye? Se vin aprann pawòl Letènèl, mete yo an pratik, alò pou ka jwenn lafen. Men si ou pa gen lapawòl, kòman ou pral fè jwenn lafen? Paske ou se yon kreyati, ou bezwen devni pitit. Ou bezwen devni yon fis pou Bondye. Ou bezwen devni yon pitit pou Bondye. Ou bezwen devni yon òm de Dye. Ou bezwen devni yon dyak pou de Dye. Ou bezwen devni yon predikatè pou de Dye. Ou bezwen devni yon dyak, yon diraktris. Ou bezwen tounen youn nan sa yo. Yon sèvant Bondye, yon sèvitè Bondye. Youn ladan yo. Paske legliz la se tankou yon moun oubyen yon legliz ki ap gen tout bagay pou yo jwenn, pou yo ka sèvi. Alò, chak bagay sa yo, opsyon sa yo, Bondye bay yo pou nou ka sèvi ak yo, men pou yon sèl bagay, pou benefis legliz la. Alò, nou wè Letènèl te gen tout jan de bagay sa yo, pèsekisyon sa yo li t ap jwenn, men se pou l te trase dè egzanp pou nou menm k ap swiv li jodi a, pou nou pa gen twòp difikilte, pou nou gen konprann ke nou gen pou n jwenn yo, pou nou pa fè nenpòt bagay ak tèt nou, paske nou konnen yo egziste dan lemond, e nou konnen nou p ap janm trè alèz nan lemond, men nou konnen pa trè alèz la pa depan de nou, men l depan de Letènèl dèzame. E nou konnen sa n ap chache a, n ap jwenn li. E n ap jwenn li, n ap retounen jwenn li nan non Jezi. E n ap jwenn li. Letènèl kapab. Letènèl kapab. Letènèl kapab. Letènèl kapab. Letènèl kapab. Jezi kapab. Alelouya. Viktwa. Viktwa pou chak moun ki aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo, oubyen ki repanti, ki dakò pou yo di y ap mache avèk Kris. O, n ap mache avèk Kris. Kèlkeswa nou di, sa nou jwenn sou wout la, n ap pran l. Paske, nan leson avan yo, nou te di, wout ki jis la, wout ki jis la, se wout ki etwat la. Men wout ki laj la, se wout ki fasil la. Si w vle mache ak Kris, nou pa dwe gen pwoblèm pou n mache nan wout ki dwat. I mean, nan wout ki dwat epi nan wout ki jis. Li jis, se vre. Li ka sentre, se vre. Men, nou konnen nan dènye tan an, n ap jwenn. N ap jwenn tout benediksyon. Alelouya. Letènèl di, pèp mwen an ap peri afot de konesans. Alò, chache aprann, chache konnen yon bagay, konsa, n a viv byen avèk Letènèl, avèk le Dye dè sye, avèk le Senyè dè senyè, ki gen tout pouvwa. Alelouya. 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 Jezi t ap pale avèk moun sa yo. Yo pa t vle tande l. Nou menm jodi a, nou pale avè w. Si w tande, ou tande. Si w pa tande tou, li pa yon big deal. Men nou konnen, o non de Jezi, ou gen pou tounen pou vin di baw Jezi. E konsa, moun, zanmi w, ki gen pou tande pawòl sa a, yo kapab tounen vin jwenn Kris. Yo kapab jwenn Bondye. Yo kapab aprann pawòl avèk nou. Menm jan ke nou menm, n ap pale sou lapawòl. Alò, lòt sijè a se kisa? M ap li l pi rapid pou ou li menm. Jezi di, Vin jwenn mwen, m a soulaje nou. Lè sa a, Jezi di, O Papa, ou menm ki mèt syèl la ak tè a, mwen di ou mèsi anpil daprè bagay ou te kache nan je gwo save ak moun lespri yo, ou devwale yo bay ti pitit yo, ti pitit yo, wi, Papa mwen. Sa paske konsa, sa pase konsa, paske se konsa ou vle li. Papa m remèt mwen tout bagay. Pesonn pa konn kilès moun ki Pitit la ye, esepte Papa a. Konsa tou pèsonn pa konnen kilès moun Papa a ye, esepte Pitit la, ak moun Pitit la vle fè konesans konnen li. Vini mwen jwenn li, nou tout ki bouke, nou tout ki anba chay, m a soulaje nou. Pran jouk mwen, mete l sou zidòl nou. Pran lèzòm nan men mwen, paske mwen dou. Mwen toujou soumèt mwen tout bon devan Bondye. Konsa, n ap viv ak kè poze. Paske jouk m ap ban nou, jouk m a ban nou, jouk m a ban nou an fasil pou pote. Chaj m ap ban nou an p ap lou. Alò, mwen t ap li pou yon ti jan poze, men m ap defini pou ou. Letènèl di konsa, tou sa l kache pou gwo save yo, tou sa l kache pou moun, yon seri de moun ki konnen, men nou menm pitit li, lè nou vin devni pitit, l ap devwale yo ban nou kòm pitit. Sa vle di, lè ou se yon kreyati avèk lè ou se yon pitit, se de bagay diferan. Paske lè ou se yon pitit gen yon relasyon ou gen avèk papa w, gen yon relasyon ou gen avèk manman w. Se pa menm bagay avèk lè w se just fanmi oubyen zanmi. Alò, lè m di zanmi fanmi an, li nan sans jeneral. Men lè w nan yon relasyon pitit manman oubyen papa, gen bagay papa w ap montre w, gen bagay manman w ap montre w, w ap konnen de manman w, gen kèk bagay ou pral konnen ke gen anpil lòt moun ki p ap konnen yo, ke sèl ou menm ki pitit la. Alò, m envite nou, sa k poko pran Kris k ap tande m, vin pran Kris pou nou ka devni pitit, pou n ka vin fè eksperyans avèk Jezi de Nazarèt, kote nou ka vin konprann kèlke choz selès, kote nou pral konnen kèlke choz danwo. Alelouya! Pafwa, gen moun ki ka konnen pitit Bondye yo, se yo san gadò yo ye. Nou pa san gadò. Nou gen yon mèt k ap voye je sou nou. Nou gen dè zanj di syèl, dè twòn. E m gen de movie, e m gen de etid pou m fè sou afè lèzanj. Paske Letènèl pale, li di li, lè li voye nan konba yo pou vin delivre nou, li itilize dè zanj pou voye. M gentan fè youn an anglè e m ap kontinye fè lòt ankò. E m ap kontinye fè toujou. Paske se konsa n ap aprann. Se konsa n ap konprann wayòm nan. Se konsa n ap etidye wayòm nan. Se konsa n ap konprann ki sa k gen nan syèl la pou nou. Letènèl itilize dè zanj pou ede nou konbat dè pèsekisyon, dè maladi, dè bagay malefik ki kanpe devan nou. Lè nou konvèti, Bondye fè eksperyans sa yo avèk nou. Li moutre nou, li kache sa l kache avèk anpe moun, men nou menm ki se pitit, li livre yo ban nou, ke nou konnen yo tou. Nan moman sa a, nou menm ki se pitit, mwen envite nou ale gade Lik 10, vèsè 21 a 22, konsa w a konprann pawòl sa a. Epi tou, al gade Lik 10, 13 a 15. Al gade Lik 10, 13 a 15 lan. Alò, al gade Lik 10, 21 a 22 a. Mwen menm, m ap li 10, vèsè 13 a 15 lan pou ou. Lik 10, vèsè 13 a 15. N ap gade ki sa l di. N ap gade ansanm. Lik 10, vèsè 13 a 15 lan di. Malè pou nou, moun lavil Kourazen, malè pou nou tout, moun lavil Bètsayida, paske si mirak ki fèt nan mitan nou yo, se te nan mitan lavil Tir ak lavil Sodòm ak Gomò li te fèt, gen lontan, moun sa yo ta chita atè. Yo ta mete rad sak sou yo, yo ta kouvri kò yo ak sann dife pou fè wè yo vle tounen vin jwenn Bondye. Se poutèt sa, jou jijman an, y a pini yo, y a pini yo pi rèd, y a pini nou pi rèd pase moun Tir ak moun lavil Sodòm ak Gomò. Nou menm, moun lavil Kapènawòm, nou menm, nou ta vle yo leve nou jouk nan syèl la. Ebyen, y a peze nou desann jiskanba kote mò yo ye a. Men, se wè sa vèsè a di. Li di, Malè pou moun k ap leve tèt yo devan Bondye. Lè nou leve tèt nou, Letènèl di l ap desann nou. Men lè nou desann nou, Letènèl va leve nou. Avèk vèsè sa a, nou tire koze sa a. Nou chonje nan vil Tir, nan Sodòm ak Gomò, te kote ke Bondye te rayi moun, kote gason te avèk gason, kote fi te avèk fi. Alò konsa, te gen de zanj ki te vizite. Kounye a la a, lè de zanj yo te vizite, yo te antre kay sèvitè a, epi yo, pandan yo te antre, moun yo te di pou yo mete moun yo deyò pou yo te ka sèvi avè yo. E se poutan se pou se te de zanj. Anben, de zanj sa yo te tou modi vil la. De zanj sa yo, yo te tou modi mete dife nan Sodòm ak Gomò akoz Letènèl rayi moun ki pral fè fi avèk fi, oubyen gason avèk gason. E se bagay sa m wè nan lemonn ki vle pran apui sou Ayiti pa nou an. Chak jou, bagay sa vle leve ann Ayiti. M pa konnen si e labib yo pa li ki fè yo konsa. Yo vle vini avèk yon malediksyon sou peyi a, kote ke Bondye ka annik leve kont yo ankò. Alò, e gen anpil moun ki chwazi, yo di yo vle fè sa yo vle, sa yo pito. Men nou menm kretyen, nou pa ka fè sa nou vle, sa nou pito. Paske nou gen yon moun sou tèt nou. Nou gen yon moun k ap jere nou. Nou gen yon moun k ap voye je sou nou. Nou gen yon moun k ap gade nou. Nou gen yon moun k ap dirije nou. Men nan sans sa a, mwen swete rete nan lapawòl, rete swiv Jezi. Konsa, n a rive kote nou gen pou nou rive. N a rive nan dènye jou a pou jiska lafen. Amen. Se te frè Cairo, tankou m toujou di l, ede chak ede zanmi nou, fanmi nou, tande sa nou t ap fè, tande sa nou t ap di. Tan konsa, n ap fè sa nou ap fè, n ap kontinye fè l, epi n a jwenn benediksyon nou. O non de Jezi. Amen. Amen. See you yon lòt lè. Babay.